Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap koute m. Se frè Ernst. Mwen pa vin ba w nouvèl, men mwen vin konseye e m vin fè w konnen kijan bagay yo toujou ye anndan Tapachula pou lèzimigran ayisyen, pou lèzimigran. E jiskaprezan la, bagay yo poko janm oke, malgre tout tantativ otorite imigrasyon yo pran pou yo desantralize Tapachula. E m kapab di nou byen, sa k koz sa se Ayisyen. Nou pa ka kache voye wòch, se Ayisyen ki koz jiskaprezan la gen yon pakèt moun k ap soufri, fanm ansent, timoun, moun p ap fonksyone nan yon vil, men Ayisyen enpeche aktivite a dewoule. A chak fwa yo pran yon tantativ, a chak fwa yo pran yon lòt estrateji, Ayisyen bloke l. Stad Olenpik anndan Tapachula, jodi an la menm menm, m ap pale a la, ki se vandredi an, otorite imigrasyon yo te fè tout moun antre anndan stad la chita pou yo ba yo kat d'une façon pou yo ka date yo chak moun men ki lè yo prale. Paske a chak fwa yo fè liy pou Ayisyen respekte liy nan pou yo kapab moute bis, yo youn pa dakò respekte liy nan. Latino ameriken respekte liy nan, afriken respekte liy yo. Ayisyen li menm, m pa ka konnen èske se endepandans lan oubyen san kochon an ki fè yo sa. Yo toujou ap mal aji, yo pa respekte okenn prensip, se kòmsi Ayiti yo t ap viv. Malgre yo fè yo antre nan stad lan pou yo te ba yo yon ti kat, jiskaprezan anyen pa ka fèt. On sèl grenn bagay m ap di Ayisyen, an nou pran konsyans de eta nou. E fòk nou wè chak kote n pase, lòt nasyon yo an priyorite. Yo ba yo priyorite sou nou. Se pa diskriminasyon, se paske yo wouj, non. Se paske yo menm yo konn òganize yo. Se paske yo menm yo se moun. Yo konn lè yo pa nan peyi yo, kijan pou yo konpòte yo. Nou menm Ayisyen, nou reprezante pwoblèm mond lan. Se nou k pwoblèm nan. Menm imaj nou konn afiche Ayiti an, se toujou menm li menm n ap afiche tout kote n pase. Demoutre nou se bandi, demoutre nou san prensip, demoutre nou pa respekte pèsòn moun. Sa vin rann nou soufri. Anndan yon vil Tapachula pa gen travay, pa gen aktivite, medam yo se yo k ap kreye aktivite pou yo bay tèt yo. E yo vini avèk yon estrateji pou yo desantre vil lan, pou yo epapiye Ayisyen nan 10 eta ki gen nan Meksik. E kote y ap jwenn ti kat 1 an byen fasil, yo kapab jwenn travay jiskaprezan la. Anyen pa ka mache. San konte moun k ap vin dèyè yo. Sa fèk kare gen moun k ap vini. Kilè n ap pran konsyans? Kilè n ap pran konsyans? 23 novanm nan, Ayisyen te bloke Tapachula. Paske otorite yo pa t ko reponn yo, yo bloke Tapachula kraze brize. Ebyen, yo reponn yo, e jiskaprezan anyen pa ka mache. Malgre nan madi swa 7, 8, yo sòti yon nòt, yo ba Ayisyen 3 jou nan semèn nan. 3 jou nan semèn nan pou yo ba yo sèvis sèlman. Paske yo plis. Yo ba yo lendi, mèkredi, vandredi pou yo ba yo sèvis paske yo plis nan Tapachula. Malgre sa, Ayisyen pa ka mete prensip antre yo menm pou yo pran sèvis otorite meksiken yo ap ofri yo. Sa se yon pwoblèm total. Yè jedi an, konsila ayisyen an te bloke, devan konsila ayisyen an te bloke. Tout Ayisyen te pote boure avèk ti lis yo nan men yo pou yo te pote anndan konsil lan pou yo te kab fè vwayaj la. Se lave men siye atè. Jodi an la ankò ki se vandredi an, se menm bagay lan. Mwen m la pou m di kisa Ayisyen vle yo menm. Èske Ayisyen se toujou kout baton pou yo ba yo, kase tèt yo, minote yo, maltrete yo, pou yo konpòte yo? Non. Non, fòk nou chanje konpòteman nou. Fòk nou chanje fason nou. Yo vin rann lòt moun ap soufri. Pakèt nèg, yo fè klan, ap bay pwoblèm. M pral di nou yon grenn bagay ayisyen. Lè w wè leta meksiken pa vle reyaji kont nou, se paske se imigran nou ye wi. Gen twòp je k ap gade. Paske yo pral di nou se imigran nou ye, yo pa t gen dwa trete nou jan y ap trete nou an. Men yo te, nou merite pou yo trete nou mal wi, avèk anpil kout baton nan tèt nou. Paske se vagabon nou ye. Se vagabon nou ye. Aktyèlman la, pa gen Afriken atè ankò. Pa gen Latino Ameriken atè ankò. Nasyon sa yo òganize yo, respekte tèt yo, yo respekte prensip. Tout fin ale sou Ayisyen ki atè aktyèlman la. E nou plis nou pa ka òganize nou. An nou pran konsyans. An nou pran konsyans de eta nou. E gen moun k ap tande, atravè radyo k ap tande gouvèneman meksiken an vin avèk jan de desizyon sa yo ki bon pou imigran ayisyen, pou tout imigran yo. Gen k ap pete kouri pou yo vin Meksik. M ap di nou, si n ap vin Meksik, evite Tapachula. Paske gen lòt ti vil anndan Chiapas lan ki bon, men evite Tapachula. Tapachula pa fasil, pa fasil, pa fasil. Desizyon sa ou wè gouvèneman meksiken an pran an, se apre somè a te fin fèt antre 3 peyi sa yo, ki se Etazini, Kanada, peyi Meksik. Se apre somè a, ebyen gouvèneman meksiken an pran desizyon an pou l desantralize vil Tapachula. Se pa yo ki ta vle non. Se ameriken ki mande pou yo bay tout imigran papye pou yo rete travay e si yo bezwen antre Etazini, yo ba yo de pwosesis, de prensip pou aplike pou antre Etazini. Ebyen, ou aplike viza travay, kote ou rezide an, ebyen, azil. Se nan lojik sa, ou y ap desantre nou la, pou nou gaye kò nou atravè tout eta Meksik lan, pou nou kapab travay pou nou rete Meksik. M konnen gen anpil Ayisyen, pandan y ap gaye yo tou, y ap tou pwofite pote boure sou fwontyè a. M kapab di nou se byen konte mal kalkile. Se byen konte mal kalkile. E a chak fwa karavàn nan fèt, Ameriken pa kontan. Ameriken pa kontan, se pou rezon sa, desizyon sa vini pou yo desantralize vil Tapachula. Gen twòp moun anndan Tapachula. Twòp moun, twòp moun, twòp imigran. Twòp imigran. Ti vil la pa ka pran tout moun sa yo. Nou menm Ayisyen, an nou òganize nou. An nou chanje mantalite nou. Chanje konsepsyon nou. Pou lè n parèt yon kote pou yo gade nou pou moun. Pou wè se moun nou ye. Malgre tout sa yo fè, tout jan yo vire nou, yo pa ka jwenn nou. Sèvis lan la pou nou. Yo di yo, yo di yo tout Ayisyen prale. Men nan yon sèl jou tout moun pa ka ale. Si ou bezwen antre Etazini, ebyen Etazini di w men kijan pou fè l. Ou ka aplike pou viza travay oubyen azil. Kèlkeswa peyi ou rezide an ou ka fè l. Tande byen wi, ou ka aplike pou viza travay oubyen azil, kèlkeswa peyi kote ou ye an ou ka fè l. Bagay al pote boure sou fwontyè an sa fini, sa fini. Yo p ap pran l nan men nou ankò. 12 mil moun, 10 mil moun anba yon pon Texas, sa fini. M pral di yon grenn bagay, e m te di l deja nan videyo pase a. On sèl mwayen ou kapab antre al fèmen ou lage, men si madanm ou ansent 8 mwa, depi w al fèmen ansanm avèk li, n ap lage. Paske depi moun nan ansent 8 mwa, l p ap ka moute avyon. M pa di l pou nou al ansent medam yo non. Ebyen m ba w fòmil lan. Yon moun ki anndan tapachula, madanm ni ansent 8 mwa, 7 mwa, 8 mwa, ou pa gen dwa ret atè a. Se retire kò w, al fèmen, m garanti w w ap lage. Se bagay m konnen mwen di w lan. Se sèl mwayen. Se sèl mwayen pou antre Etazini. Si madanm ou ansent 8 mwa, 7 mwa, ou pa gen dwa rete atè tapachula. Ok. M pwofite salye nou ankò yn fwa, se zanmi w frè Ernst pou Ayiti. Kèlkeswa kote w ap viv la, ede nou fè travay la. Pataje videyo ak yon lòt zanmi. abòne avèk chanèl la, kèlkeswa videyo ki tonbe pou w kapab jwenn li. Se sèl konsa w kapab ede nou.